pwoblèm nan relasyon an. Depoze telefòn, pran dyalòg pou avansman relasyon an. E èske pa gen lòt moun ankò? Wi. Si gen lòt kesyon, fè 3, n ap tou pran tou 2 ansanm epi pou tou bay repons, apre sa nou p ap pran kesyon ankò. Èske gen lòt kesyon ankò? Fè rapid pou nou, silvouplè. Bondye beni w sèvitè. Donk, ke Bondye ba w plis gras pou preche levanjil e ke l kouvri w kote w pase. Donk, se pa si tèlman yon kesyon, se pou afè telefòn nan toujou. Tankou mwen menm m toujou di sa, depi m ta gon jèn fi m fiyanse avè w, ou pa ka al nan telefòn mwen, m pa ka al nan telefòn ou, li p ap posib pou relasyon an mache. Paske si m gen telefòn mwen, telefòn mwen dwe telefòn ou, pa m nan dwe pa w. M pa gen pwoblèm pou m kite telefòn mwen nan men w pou fè de twa jou si w bezwen. De menm tou, nou fon sèl. E menm jan tou si w ap viv nan fwaye, m panse si w pa yon koken, telefòn ou, timoun ou ka gen aksè ladan l. Bon, si w gen yon bagay ki pran w nan lari a pandan w soti, se tèlman telefòn nan gen kòd. Donk, mwen menm se konsa m wè l, e kèlkeswa fiyanse ke m ta genyen, depi w pa dakò pou telefòn nou se yon sèl ke li ye, l ap difisil pou n al nan fwaye ansanm. Ay pral gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Mwen te gon pèsonaj ki di mwen gen touwè fi, gen touwè gason. Ou te leve sou katye avèk jèn fi sa, ou te wè ki tip de moun ke l ye. Si w foure tèt ou anba l, lè w rive nan relasyon an ofon ou jwenn avèk akòkò, ou te tou wè kòman l te ye. Ou pa gen pou plenyen. De menm pou gason an tou. Depi lèske pèsonaj la te di m sa, m te tou kenbe l. Tande! Si ou pa ka ale nan telefòn fi an, sèke plas ou pa la. An kèlke sòt, m dakò avèk ou, paske telefòn dam nan ta dwe telefòn ou. Telefòn ou ta dwe telefòn dam nan, si nou pa nan kote. Men youn nan bagay ki genyen, sèke Anpil dèfwa, nou menm gason yo tou nou konn pa bay medam yo libète yo. Nou oblije veye yo tout kote pou nou wè ak kilès y ap ekri. Lè n veye yo tèlman veye yo, nou vin rann ke moun nan oblije. Paske ou wè, depi w pa fè moun konfyans, sa w pa t swete a se li w ap pran. Paske w pa fè l konfyans. M ap sot, m t ap sot fè kou Kwadèboukè, M ap vin lakay mwen, anvan m rive nan stasyon, paske m t ap soti Kota, anvan m rive nan yon stasyon m al pran machin, m tande yon jèn gason k ap pale, l di, Mesye, fò m chanje yo paske twòp moun fè m konfyans, yo pran m pou bon moun. Imedyatman l di sa, l touche kè m. M pa konn si w konprann non. Donk, gen yon nivo konfyans ou fè moun sa a, mon ami, gen bagay menm si l ta fè l sou l ap di, en en, m pa fè l paske entèl fè m twòp konfyans. Ou wè si w kenbe l di, li ka fè w wè. Mon ami. Ou konprann? Donk, sè vrè, nou dwe pataje kòd telefòn yo, men ou menm tou fò w pa veye l tout kote tou. Veye l sou Facebook, veye l sou TikTok, veye l sou Instagram, veye l sou sesi, veye l sou sela. E gade pwofil moun nan tou, moun sa ou vle pran an pou fè vi w la, gade pwofil li tou nan sosyete a. Ki tip de moun ke l ye? Èske moun ke w reve a se li l ye? Èske moun ke w swete a se li l ye? Mwen m di sa, se pa yon fi ki ka vin sou chè a la, e ki ap preche oubyen k ap dirije ki fè tout moun la tranble. M bezwen pou m ta kontinye avèk ministè mwen. E konsa tou si se li Bondye ban mwen, mèsi Senyè. Men m bezwen moun ki ka konprann mwen pou nou fuzyone ansanm, pou nou konstwi vi nou. Se sa, se la konpreyansyon silvouplè. Youn konprann lòt, la soumisyon epi ann respekte sa Labib vle di, epi nou avanse. Paske se nou k dwe fè pwogrè pou tèt nou pou nou avanse. Gon otè ki di, Pandan w jèn an, pwofite plant yon pye bwa pou lòske w vin rive granmoun pou w ka jwenn li pou pare solèy. Konprann sa sa vle di? Pandan w jèn an, pwofite fè pou lòske w granmoun pou pa vin ret sou kont moun. Pou sa w te fè jodi an itil ou demen. Amèn. Bondye beni w. Nou espere pa gen kesyon ankò nou rive moman pou nou tèmine. Donk sof ke men sa n ap rale sou li,